Monchè, men. Lavi a vire an won, men an won. Ou fè etid klasik, inivèsite. Se sèl Bondye k pou kenbe w ti jèn nan moman sa a Ayiti pou pa fou men. Se w fin fè depanse tout kòb pou etidye men ou pa ka jwenn anyen. Sa k gen la bro? Sa misye gen la misye ap pale pou kòl la? Yo brother man, m ap reflechi yon pakèt bagay la. Sa k gen la frè? Nèg la menm nou poze dousman. Sa k cho menn, ou chita la pou kòw menn, genlè bagay yo fòkè nan menw la wi menn. Ou konn sa w konnen? M ap panse menn, yon nèg ki fin fè inivèsite menn, ou chita tout jounen menn, ou chome menn, diplòm nan genlè yo tou baw diplòm ou oubyen lisans ou m pa konnen, tou make chomè wi menn. Bagay sa fòkè menn, se tout moun k ap plenyen de bagay sa menn. Bagay la banm pwoblèm wi. Pwofesyonèl. E baz, m ap di w yon bagay men, ou wè si e pa konplèks, kòmsi nèg pran pòz konplekse yo, pito nèg te lage w nan lari a menn, ou te vann dlo menn, ou vann dlo menn, moun mèt ap pale w mal men kanmenm, w ap viv menn, olye pou chita sou kont moun ap grate menn, w ap veye menn, chita sou kont moun menn, pito nèg t al vann dlo baz. Pito al vann dlo menn. Tout son bagay li ye lè w ret sou kont moun. Ou pouse bourèt, ou vann dlo, ou vann dlo. Son bagay li ye menn. Ou sove vi w mèt la. Lè w ap gade Kadilak, misye te konn ap pouse bourèt kounye a ou wè Kadilak pase frè. Konsa bagay la ye. Chèche yon bagay pou fè. Bagay yo di menn. Ah brother, machin nan bay menm pwoblèm nan ankò men. Ou pa ranje men. Misye pa ranje machin nan brother men. Machin nan ap tranble men. Machin nan ap tranble men. Misye pa mete bouji yo brother. Aprè m pran poto men. M pa vle di li pran poto non. Fanm nan banm poto. Kòman m te ka di la? Si m te brale men machin nan an pàn. Wè di fanm sa gon dyab sou li men. Ayo, kana wè se yon machin pa. Bon, kote m ka jwenn mekanisyen pou Monchè, monchè m pa pral nan leve kapo ankò non apa. Tèt chaje, tèt chaje monchè. Kòmanse banm pwoblèm la. E vre menn, ou wè bagay sa menn. Ou wè nèg, bay, yo konn ap pale nèg k ap pouse bourèt mal, moun k ap vann chabon, y ap pale yo mal. Konnen yo pa konnen menn, chak moun gon fason yo jere mizè w menn. Yeah menn, yo jere vi yo menn, kanmenm, yo pa nan mande moun menn. Lòt semèn nan papa, lòt semèn nan m pral mete tout konplèks deyò, inivèsite m ap mete yo dèyè, m ap met konplèks dèyè, ou konprann, m ap mete tout diplòm lisans yo m ap mete yo dèyè annatandan ke m poko ka jwenn anyen so. Se sa l ye menn, jere vi w yon fason menn. Chak travay m al tcheke menn, yo mande m konbyen ane deksperyans ke m genyen menn. Ki kote m t ap fè eksperyans la? Ou genlè pa fè pratik menm menn, ou pa fè eksperyans. Non men si pa egzanp, si m pa janm jwenn, si m pa janm jwenn yon moun ban m yon opòtinite pou m fè eksperyans, ki kote m ap fè l baz? Ah men M pral fè eksperyans lan nan lari a menm e frè. Lòt semèn ou ka wè m ap vann dlo oubyen kann m pa konnen. Tout bon men dèfwa m gen dwa pase m ka achte yon dlo nan men w la menm enpòtan. Ah ou fè m vann yon dlo. Fò w vann yon dlo. M gen dwa pase nan baz la la e fiesta m ap vann oubyen whatever sa ye a menm. Vann nou ji menn, tonbe bwè ji menn, nou menm n ap fè w vann tou. M pral ouvri biznis mwen frè. L ap enpòtan menn, l ap enpòtan men sof ke byen byen fè l. Non, ti bourèt. Fè l a bon sans, ou konprann. M pral achte yon bèl bourèt. Ou konn bourèt kawotchou k pran van yo. M pral achte yo pase lè w ap pouse yo menn, yo gon jan yo ye, yo rilaks. Bon, mwen m swete w menn, sa w di a menn, toujou kenbe l nan ide w menn. Byen reflechi baz. Reflechi byen, dèfwa ou konnen sa w ap fè a menn, kòman bagay yo ye an Ayiti menn, ou gen dwa ap gen bourèt la nan men w. Zafè moun k ap pale m mal frè m. Y ap pale m mal, m ap travay. Konsa l ye, konsa l ye, travay li ye menn. Tan pou m chita tout jounen menn, yon sèl kote chita tout jounen menn. Manje, benyen, met rad sou ou, vin chita. W al nan lòt peyi, w al travay pou lòt nasyon. W al pwogrese lòt nasyon. Wi, Ozetazini, w ap bale baz, w ap bale. Bon, lè w lakay ou menm. Fè yon bagay kanmenm. Tout bagay menn. Poukisa m pa fè l lakay ou tou? M ap fè l, m ap fè l. Li enpòtan menn, li enpòtan menn. Bon kouraj bòdè m. Non men, m gentan reflechi frè. Kenbe plon w menn. M gentan gen bon bidjè m la baz. Li p ap koute m gwo kòb. M ap achte bwason tou fè glas baz. Ah, ou gentan gen kòb la pou fè l kanmenm. Ah, yon ti kòb tou piti menn. M t ap sanble yon ti bagay bon m wè kòman peyi a ye. Ou wè kòman bagay yo ye. M ta pral gaspiye l baz. Se sa l ye menn. Bondye fè m pa bwè, m pa fimen. Ah men. Mwen, brother, m jwenn yon kote m ap travay, man, ou konnen, man. Depi w gen patnè anndan, w ap travay, man. Kenbe rèd, kenbe rèd, man. Paske ou pa nan fè dezòd, man. Konsa, ba. Non, pa fasil, men depi w gen patnè andedan, man, w ap travay kanmenm. Se konsa m panse, man. Kòm ou gen ide biznis ou, man, fè biznis ou, sòf ke pa vrèman. Pa gwo bagay m pral fè a, non, frè. Non, non, la biznis, biznis. Degaje, degaje, menm si se jan l ye a, baz, depi w gon kès kola la. Bon, e, men la. Talè, monchè, de jou m pral vin la. Ah, mwen m cho, men mwen m bezwen wè, mwen m bezwen pou fè m ke w bon. Men machin nan pa ka menm. Talè, talè, monchè, talè. Dèyè may w ap mete, ou pa prese. Se sa menm, dèyè may w ap mete, ou pa tèlman kite w rive sou ou menm. Men pou ba w fè wont papa, ou menm pou ba gate machin. Se bon, se bon. Pou mande misye sa l ye. Donk nou la. Donk nou la. M ap tann ou, m ap tann ou al gade pou wè sa l ye. Bon, bon, nou al pa mekanisyen. M ap di pa mekanisyen, men travay ou pral mekanisyen. Mesye, gen lapè. Konnen. Tèt chaje, mesye. M ap tann misye la. A ki famasi w ap pale la? Mesye, n ap rele yon nèg sou machin nan ba nou sèvis, men. Brother, kisa, èske ou se mekanisyen, brother? Egzakteman. Sa vle di nou pa ka la n ap bay, men. Non, men. Machin nan an pàn, pa vre? Wi. Machin t ap mache, nou rive la, li kanpe. Pa sa k pase? Ebyen, mesye, si nou vle, mwen m ka gade l pou nou. Ah, monchè, se bezwen prezève kote m prale a, men. So, nou pa abitye a zòn nan, ou konnen, ou konprann? Men m pa konprann, wa. Non, ou pa bezwen enkyete w. Sa vle di, ou konnen m pa t ap janm ka al nan machin nan avèk gras jan m ye a. Bò istwa, bò istwa rete, bòy. Baz, si w vle, ou gen mwayen, m ap gade l pou ou. Ki ap fè pa gen mwayen? Anfen, ki moun ki kanpe devan la? Boneti, brother. M konnen, m konnen, Boneti. M konnen m abitye, e sa k fè m pral travay pou ou pwòp, pou ka jere m pwòp tou. Paske mwen, Boneti. Debouye w, monchè, debouye w, twòp literati. Kòmanse travay epi bay. Nenpòt nèg ki ta pase la, gentan gon moun sou li. Randevou nou genyen, frè. M pral dèyè rad mwen, tann mwen la. Paske la fè rapid wi, man. Ah, tann mwen la, e mwen k di w tann mwen. Tann mwen, m pral dèyè rad mwen, m ap vini, mesye. M pa ret lwen la. Fè rapid, mesye. Sa k pase la menm? Ou jwenn djòb la? W ap jere m kanmenm, papa. M ap jere w kanmenm, kisa w pral ede m kenbe kle? M ap met mo, m pral devan la, m pral met mo, papa. Ou pral met mo? M pral met mo, m pral ede w met mo, m pral devan la menm. M ap vini, m ap vini. Bay, man. M bay, m rive sou fanm nan. Ah, pa tèlman konte non, man. Paske ou konnen bon chalatan sa yo, man, ayisyen yo, yo pa konn kawotchou machin yo, yo fò, men. N ap swiv, monchè. Gade misye. Non, pwoblèm sa m gen avè w la. Ou pa ka di nèg yo bay, nèg la fò pou. Men gen plizyè nèg ki deranje l deja, man. Ah, fò nèg la travay pou ou deja, tout pa menm. Ya, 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 ok, papa, ok, papa. Men misye ap vini, men misye ap vini, man. Ya. Kenbe sa, kenbe sa, non. Kenbe sa. Mwen pral kanpe, mwen kanpe pale, non, frè. Oh, m ap pale, m ap kanpe, m ap defann ou kanmenm, papa, ou gen tout kle yo. Monchè, sa di nou pa konnen retounen pa tounen ankò, wi, papa. Sa k gen la, sa k gen la, sa k gen la? Oh, Misye gen la, la. Nou konnen, nou asosye, nou travay. Tout kesyon se yo ki mèt garaj, ou se yon pwoblèm ou gen met devan nou, a sa. Ok, travay, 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 misye pran sèvis, misye majorite machin nan liy nan se. Fin ta men, fè rapid fè sa. Al eseye konekte a. M pa start non, tout klip. Wè sa k pase la. Bon, nèg pwofesyonèl pa ka travay non. Pwofesyonèl. Talè, talè. Mesye, e nan kòman inivèsite sa rele ankò? Kote m pral kite l non? Ok, ok, ok. M gen tan. Ok, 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 ok. M gen wè sa w gen. Pa gen pwoblèm. Yon teknisyen ki la. E nan inivèsite a, m di, bon, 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 bon. M gen tan wè pwoblèm nan. Men m ka fè mannèv kanmenm. E diferansyèl la? Ah, diferansyèl la. Diferansyèl la? Diferansyèl la. M pa konprann. Ou gen eskanè nan men w, men ou fè konnen se diferansyèl. Men ki sa pale de eskanè? Sa k pase? Èske w ap fè mal lakay? Bon, se la devan machin nan ye a, bòs la. Tande, tande byen, tande byen. Èske w ka fè mal lakay mwen machin nan? Tande byen. Sitwayen. Ou an pàn, pa vre? Tout sa w bezwen, se leve pa nan pou ka ale, pa vre? Mwen menm, m di w m ap leve pa nan. Si m di w m ap leve. M di w se diferansyèl la. Ki kote ou pa etidye mekanik? Se mwen k fè etid la, se pa travay. Li di diferansyèl la. Se sa m wè w t ap pale de diferansyèl la pa nan pwojè a. Tande mesye, si m ap travay, si m ap travay, m ap rele nou mesye. M ap travay non, m ap leve yon pàn. Se tchèk nèg la ap fè. M ap fè tchèk, m ap rele nou si nou bezwen al achte yon pyès, ou konprann sa m di la? Ou ka bay men nou pa oblije vini. Ou genlè pa fye nou. E prese, nou prese. Se pa kesyon de pa fye moun lè nou bay travay. Sa w di la? Nan nou ap travay, ou wè prese, prese, nou ap pale de. M pa konn sa w ap di la. Èske m pa gentan di w kot pàn nan ye? Nan diferansyèl la. Ba nou sèvis, bòs la. Ba nou sèvis. Y ap yon ti chen sa yo, frè. Yo toujou ap bay, sa misye konnen. Patwon, m pap dakò. M pap dakò, m pap dakò, m pap dakò pou vin di patnè a chen, men. Non, bon, non, non, tande, tande, okipe yo nou menm, nou abitye a moun sa pou an Ayiti nou ye, nou abitye avè yo. Eben, ba yo ye la menm. Fè atansyon menn. Fè atansyon papa. Pa twò ba yo menn. Talè, talè pase m gen fò m gade m wè. Kawoutchou a genlè. Kawoutchou a yon jan bay bò statè a. Ou konprann? Oh, kawoutchou a bay bò statè a? Non, ou konn kawoutchou a si l bay, ou konprann, statè a gen dwa fè l pa vle stat tou. Ou konprann sa m di w la? Sa bay pwoblèm, li stat pou wè menm. Anben, gade non, moute, moute nan machin nan. Moute. Non, gade men, nou prese la men. Nou konn e tchèk nèg yo ap fè, fò nou pran pasyans tou men. Gentan ba yon bagay ladann la menn, pa nan gentan wè. Gade pou wè si pa ok. Atansyon! M ap kanpe devan machin sa, ou pa konn chofè sa yo. Bòs la vin kanpe la pou wè si gen yon ki pa ok la, tout bagay pou wè, paske yo mache avè l. Vin kanpe la, se la pou kanpe menm kote avè l. Start pou wè. Kòman sa mase kle yo papa? Ou wè ti bagay sa yo, e yo m fè pi byen menm. E sa m ap. Ba yo deja bon nan men w papa. Depi se mekanisyen yo ye. Yo pa sere sa yo menm. Yo pa sere. E lè start mwen. Woy! Sa w fè la menm? Start, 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 restart. Leve, leve, Pase men nèg la wi. Pase men nèg. Leve 4 wa, kite leve 4 wa. Sa n ap fè la? Kisa m pral fè? Mesye, yo! Sa n ap fè la menm la? Yo pa pipi sou ou menm. Misye pipi sou, mesye pe nèg la menm, mennen nèg la. Yo, yo, wè men nèg la pi menm pipi sou ou. Èske se kidnapè li ye? Yo, w ap mennen nèg la lopital. Machin nan, machin nan. Bon, pito met nèg la kanpe devan machin nan. L ap kanpe devan machin nan. Fò mennen lopital ban mwen. Ou p ap ka lave. Misye pran men, nou wè son 100 dola l bay. 100 dola, kisa l ka fè? Sa l ka fè 100 dola menm? Ki bagay n ap pale a? Nou p ap peye menm, nou p ap peye menm, nou p ap peye bagay la menm. Nou p ap mennen nèg la lopital menm. E vòlè yo ye, vòlè ap fè yo, kilè, e vòlè. Bon sou yo papa. N ap bon sou yo, men w pise sou ou kanmenm. Ou pise kanmenm, e bòn batri a. E sa, bòn batri a. Bòn batri a ki te sere. Pi yo diferansyèl. Epi lè yo rive, y ap jwenn menm pwoblèm nan ankò. Ou konnen mekanisyen ki fè bagay. Hey, 100 goud ou gen? Nan 100 dola, ou pa ka di 100 goud menm. A men m ap ba w 15. Si m ba w 100, ou pa vle pran l, m ap ba w 15. 50 50 l ap pi fò. Li pa konsa, e m t ap mete 50 50. Tande, tande, ban m di w. Ban m di w. Tout sa m fè la, pou m fè kòb la la. E mwen m met may tou. E m wè m pa menm antre nan bagay la, bon m di mwen. Non, ou jwe, ou jwe, m ap met 10 sou li. Met 10 sou li, ou fè 30 dola, ou fè 30 dola. Ou fè 30 dola. Lè fini, lòt 20 dola fò m bay kouzin m nan pou rad.